Kèt, mesye, afè de kowonaviris sa la, mesye. Tout lari a blanch wi, ti. Chet. Sa gen dò? Oh, kijan bagay yo la menm? Tande yo di moun pa bay moun lanmen isi, men nou menm ou konnen nou pa ka pa fè li menm. Ya, sa w konn bagay yo deja. Kòman mouvman ye papa? Bon, ou konnen, bon, tout bagay nan plas yo wi menm, sof ke ou konnen vil lan la. Yo, talè m sot pran yon imilyasyon devan la. Sa w di m la menm? Ou konn ti dam ki rete anba e menm? Wi. M pa konn sa y ap pase la talè avè l. M rele manzè menn, a manzè tchouke m voye men sou mwen menn. Fanm tèlman renmen men, tèlman damou fanm sa, bon bon kisa m ta fè menm sa pou te fanm. Kisa w di m la Jazz? Se pa ti dam ki ret anba a? Yo manzè menn. So manzè fè mwen wont talè a menn. Se men mwen menm m wont, m wont pou m leve pye m mache menn. Manzè stupid anpil wi menn. Yo mwen m pa konnen kit li stupid men m renmen l menn. Pou sa m ap viv la Jazz, si w ko wè l menn. Sa l ye? Wè gon ti grenn ka pou ka vin anba la. Yo manzè wi menn. E rad sa ki te sou li lè m tap lè m te kwaze avè l talè a. Yo antouka m lage m lage m pa fon wout. Non monchè, bon sa fon wout pou nonmen moun nan la wal. Gason chèche fanm, m pa bezwen fanm gason menn. M ap vini. Ebyen pa gen danje non papa. Yes. Mezanmi. Eskize m. Wow, m pap ba w manti bro, m ap pase la, ou vrèman enpresyone m. Vrè ke m vrèman bat fò. So, manti sa ap deranje w. So mwen depi w ap gade m, ou deja wè kiyès mwen ye. Mwen apèn vin isi, so paran m pa viv isi, so m se yon moun toujou wè m nan la, m gen avyon prive m, m gen elikoptè prive mwen. Oh shit! M se yon moun nou plen byen Ayiti, so palè ou wè ki Ayiti a, se papa m ki te vann Leta tè sa pou l te ka fè palè, nou gen bèf, nou gen kabrit, nou gen anpil. Mwen menm k ap di w sa la, m vizite lemond antye. Oh shit! M vizite lemond antye lè m te pase m gen avyon prive mwen. Ou wè jan w bèl la, m t ap fè w vin pi bèl pase sa. So, m p ap ba w manti, si w ta ban m yon chans pou m posede w, paske m vrèman apresye w. Tout sa m ap deranje w, avyon m p ap kite w konsa pou m deranje w konsa. N ap pale plis epi ou wè santiman an ka miltipliye. So, m pa kache di w, m gen yon sekrè ki sèlman pou mwen. So, mwen gen Japon. So, m pa si m te gen kontak kontak sa, m ta pale. Yo man, e depi talè a ke fè a ap kòl mwen la menm pou n al netwaye ba nou, paske ou konnen ke nou te gen yon djòb pou nou te al fè. Ban m telefòn, telefòn nan. Enhen, e tout fèzè sa yo nou t ap bon mwen, bann mawozo. Yo, ou wè, ou wè, yo fè m pèdi yon nimewo, man. M pa.